Baltazar mon pòt, frè m, boul grenn mwen, nèg anm, kòman w ye, kòman w santi w anndan prizon an? Monchè nèg anm, pwoblèm. Depi avanyè la nèg santi yo ta pase kòk a goch a dwat nèg pa kapab. Okontrè si w te ka vini avèk yon ti pens lè w ap tounen la, m wè gen yon ti tou nan bagay prizon an, m ta kòmanse fouye l m fè l vin pi laj. Annatandan si m pase yon ti krache m ta distrè m. Oo bagay sa bay pwoblèm vre wi. Men èske w pa te ka pran fouchèt la nèg anm? Fouchèt yo ba w manje a pou w fouye tou a pou w fè l vin pi laj. Kote m jwenn fouchèt sa nèg anwen? Te kwè se ak 2 zago m nèg yo fè m manje. Bon okontrè avanyè m bliye, mwen fin manje, apre sa mwen pran men m m al pase yon ti krache m pase nan kòk la, ah ah! Nan aswè Fobi pa manke manje kòk la nan men m. Oulala nèg anwen, nèg yo egri, on chans wi yo pa ba w manje atè a. Yo te ka pran manje a yo lage atè a ba ou tankou chen wi frè m. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nèg anm kite m di w, Avanyè pa gen yon polisye ki antre nan selil mwen an, li di l ap fè m sove. Lè m swiv polisye a, li antre nan douch la avè m, li di m retire pantalon m. Di John koupe sa a mwen, tanpri. Mwen m gentan kontan, lè m retire pantalon m, m panse nonm pral ban m lòt rad pou m met sou mwen pou mwen kapab sove. Kibò? Nonm pran yon baton bizbòl, li kenbe kòk mwen, li baton. Lè m di misye, yo, lage kòk mwen, misye kenbe kòk la pi rèd, li baton. Lè m di, o, men poukisa w bat mwen konsa, frè m? Te kwè se sove w di w ap fè m sove. Misye di m, han, ebyen ti fanm wouj ou a w te kraze nan videyo a frè m, se madanm mwen li ye tande papa. Bay la. Ki pil ti dlo blanch sa yo m wè atè a manman? Ou ta bwè kremas ou pa kite pa m. An e kremas ou wè l ye tan w visye. Ebyen papa w gen toujou ou pa al mande l. Papa papa, Manman m di konsa w gen rès kremas toujou ban m ti gout. Men ou pap kite visye Natacha, ou wè bagay sa sanble avèk yon kremas? Tifi a wè yon kim savon atè a epi l bezwen bwè l. Epi yo koke yo mètdam. Manman w ap ban m manti, kim savon pa konn près konsa. Mwen konprann wi, depi w wè sa e dlo bannann papa m. An, apa w te gen nanm, M panse w te egare wi. Ooh manman bagay la sanble ak kremas la vre mwen manke niche l wi. Nono gad on sezisman. Si w te bwè l Natacha l pa t ap touye w non, men l t ap fè w kite defo. E sak fè papa m te cho nan kò m pou mwen al lekòl jodi a, li te bezwen fè ti degaje l. Ou tèlman tripotay ou pa janm p ap veye moun, Sèl konsa pou n ta gen yon ti souf avè w. Ebyen e kay ti mennaj mwen an m t al lekòl jodi a. Monchè m byen aprann. Priyè a mounte gras la desann mwen kite pèlen wi papa. Kounya w mèt kite m soti mwen pa pral ka ti gason ankò non. Epi yo koke yo mètdam. Gad on ti egare avan èl al fèt. Ou wè w ka bon sou mwen Sabrina. E pa manti non papa, monpè a te priye pou mwen, li met men sou ti bobo m li retire tout dyab ki te ladan l. Ou wè Sabi, on kout pwen chinwa m santi m ta fou devan m nan la wi. Ou mèt mache w al jwenn manman w tande. M di eh! Misye pral kraze peyi a. Woy manman vòlè kase kay la tande, maten an m leve m pa wè ti chouchoun mwen. Men kijan w pa wè ti chouchoun ou an Sabrina? Ak rezikli w l te kole? Oubyen son bagay ki demontab? Wi manman, ti bobo m genlè te demontab. Paske maten an lè m leve m jwenn plasman an vid. Atò anba kabann nan m chèche l. Kijan w ap chèche ti bobo w anba kabann nan Sabrina hehey. Ooh les paroles sont beaucoup. Bon, men tifi a fou genlè se non klinik katrik pou m ta mete l. Mwen pa fou non manman, ou gen pou wè e papa m ki pran li sere nan tchana a pou ti gason pa jwenn li wi. Timoun ooh. Epi tifi a pale tankou l te gen rezon wi. Bon yèswa papa w fè nwit lan nan chanm nan kote m nan. Poukisa w ap akize l la? W ap defann li manman, depi w wè sa e ou menm ki pran ti bobo m ou met sou po w la pou l ka vin pi pwès wi. Ayayay mwen mele ak tifi sa mezanmi pawòl li pa janm dwat. Bon Sabrina si m te bezwen fè bagay mwen pwès te kwè se bikabonak mwen tap mete ladann. Aah m wè kisa ti bobo m genyen kounya manman, yèswa m te mete sik ladan l pou l te ka dous, genlè e fomi ki manje l. Anmwey lavwazinay leve gen zen toujou, tèt Sabrina pa dwat. Apa se yon lanp yo te limen nan mouda tifi a vre. Ebyen manman pou mizè m pase ak ti bobo sa, chak maten pou m lave l pou m byen foubi l, kounya pou m pèdi l. Mwen pral telechaje youn sou Play Store oubyen m al achte youn nan makèt la. Sabrina, tonnè kraze m ou pa ka fè m fè eklanmsi isi a non. M ap kite kay la ba ou, ti manman penmbèch. Bagay la pral grav wi. Kounya men Love ap tann mwen la manman. Ou pa prete m ti chòbòlòt ou a m pote ba l distrè l. Retounen. Kounya men Love ap tann mwen la manman. Ou pa prete m ti chòbòlòt ou a m pote ba l distrè l. Oh papa pa mete m deyò nan kay la, mwen pa pral nan ti gason ankò non. Non, ou pap rete isi a. Ou fin ba vakabon ansent ou, kounye a w ap vin radada la. Pèp ayisyen nou pral kriye. Papa ou fè kòmsi ansent dezonè, poutan e ou k te gwòs manman m. Cheri, sa w gen nan kò tifi a deyò an la, vye papa mangouyan. Cheri, pa enkyete w, ou mèt kite m jere bagay sa yo. Epi ou menm Natacha, mete w deyò nan kay la. Sa m te fè pou sa tou? Mwen pral lakay mennaj mwen. Kounya l ap dòmi dèyè do m. Nenpòt lè m bezwen bagay la, m ap jwenn li. Ki bagay? An, e dèyè do gason bezwen dòmi? Bon oke. Espri ti pèlen, soti! Nèg gen isi. O papa! E pitit fi w, sa w renmen anpil la wi. Oh, gad lavi. Fèmen dan w, mwen santi premye kou a mal pati. Epi ranje kò w wi, nan non Granmèt la, espri cholin, espri ti pèlinaw, espri renmen ti loulout, soti! Men cheri, sispann leve zago w sou tifi a non. E jodi a w chonje Granmèt la te egziste? Manman, li fou m de kalòt, e poutan mwen di l mwen pa ansent non. Wi Natacha, fò ta rele manman w vre, e menm sitirèz la. Kounye a imajine w vye vakabon yo bay pou Love a fin kraze w, apre sa l ap fè djòlè bay zanmi l. Natacha fè mwen rale grèf la, pou mwen li fè ti bèf la, gon jan pou l ban m plezi li renmen lè m jwe nan ti jwèt la. Oh non cheri, Love pa sanble moun konsa. Epi tou tifi a di w li pa ansent, kite l an repo l. Non cheri, se pa sèlman ansent lan ki pwoblèm. Imajine w nou gen bèl pitit fi sa, epi pou l ap depale anba vakabon. Oh non papa mwen pa t depale non, lè m t ap fè l la te gen moun nan kay la mwen pa t ka fè bri. Sabrina, sa w ap fè la tifi? Wouyy Love m mouri men papa m kenbe m nan pèlen. Jèn gason ou mèt kanpe kote w ye a wi, ou menm Sabrina avanse sou mwen. Pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Papa m pa konn si w te bwè alkòl oubyen w te bwè kleren, men sa w wè a e pa sa non. Bon ou menm Sabrina, kisa m te di w pou ti gason? Ou wè jodi a, e nan ti bobo m ap kale w. Ou sur ke w wè byen papa, pa gen ti gason nan kay la non? Wi, yo koke yo mètdam. Tanpri pase men w nan figi w, kapab se nan yon rèv ou ye. Ou pap kite koken Sabrina, bon sa w ko wè la, m poko menm ba w pinisyon epi w ap depale. Non mwen menm tèt mwen dwat m pa bwè tafya, epi tou te kwè m konnen e manman m ou konn fè depale. Rizelia, on timoun ou ye gad eta w non, te kwè w te sèmante di w ap kite pèlin. Ooh les paroles sont beaucoup. Yo kòmandan m wè w frajil anpil men m pat gentan fè anyen ak ti manzè m pap ba w vin fizye m la non frè. Ey, kiyès ki bay vòlè sa dwa pou l pale isi a? Ranje koze w tande talè m ap vin jije avè w. Pa fout di ti nèg a vòlè papa. Nono gad on sezisman. Twòp tolerans ou jwenn wi, ou pap ka respekte moun vre non kounya w nan siwo, ou pa wè fè djòla w. Woy nou pat gentan fè anyen non papa, mete men nan ti bobo m pou wè si l cho. Humm Sabrina ti menteuse salopreuse ou kwè m kwè w? Ok Avanse banm manyen ti chòbòlòt ou pou m wè ki lajè l ye. Bay la. What is your name? I am Sabrina. E poukisa tout S sa yo demwazèl, mwen poze w yon kesyon w ap reponn byen. What is your name? Pèp ayisyen nou pral kriye. Ah ok I am Sabrina. Ooh I am Sabrina. Silans timoun, I am konn batay avèk erèv. Silans mèt la, nou konn kraze dan pwofesè. Manman, kòman fè lè m ap pipi li fè tchuit, epi ou menm lè w ap pipi li fè tchwè? Ebyen pitit mwen, se papa w wi ki fè sa pou mwen, avèk yon trè gran zouti ke Bondye ba li. O, e vre manman? Papa! Sabrina, ma belle petite fille chérie, kisa w genyen menm? Pèp ayisyen nou pral kriye. Silvouplè vini avèk zouti w la pou w ka fè m pipi swa menm jan ak manman m. Retounen nan kòb ou tande. Silvouplè vini avèk zouti w la pou w ka fè m pipi swa menm jan ak manman m. Sa nèg gen isi? Non pitit mwen, tann lè w gran, epi mennaj ou ap fè travay sa pou ou, paske zouti papa w la, se pou mwen li ye sèlman. Mezanmi manman kite papa m fè sa pou mwen non silvouplè, lè map pipi m fòse anpil wi. Oh gad lavi. Gen dèfwa e menm met ti bouton an epi m woule l, lè konsa pipi a soti vit manman. Ala vye jwe sa papa. Non pitit mwen, zouti papa w la pa fonksyone ankò non. Manman, zouti papa m nan, e pa bagay byen long m konn wè l ap pase chanpou ladan l lan? Zouti papa m nan, e pa bagay byen long m konn wè l ap pase chanpou ladan l lan? Woy! E li menm wi pitit mwen. An, e sa k fè m wè chanpou pa ka fè 2 semèn isi a, sa vle di depi m pa la, papa w li menm li pa ka kenbe kè. Manman ou rizèz, ou di zouti papa m nan pa fonksyone. Bon yèswa m te wè l foure l nan bouch ou. Men kote lameri?